Objektif konferans pou laprès sendika anseyan yo bay jounen jodi a, se dabò pou n bay pozisyon nou sou konjonkti politik la ki make pa yon seri de masak k ap kontinye nan katye popilè yo, asasina an seri k ap fèt, e goud lan nou wè toudenkou gen yon pozisyon siprenant kote li pase de 125 a 70, 80 goud. Dezyèmman, se fè bilan jounen pwotestasyon lendi 7 septanm nan, denonse rantre de klas diskriminatwa Agenor fè pou, don kote, li fè ouvèti pou timoun pòv yo, lòt kote, timoun ki pi eze yo, li fè rantre de klas 7 septanm. Donk, sa konsakre kesyon diskriminasyon an, esklizyon an, anndan peyi a nan kesyon lekòl. E an dènye pozisyon, se pou n anonse nouvèl jounen pwotestasyon espesyal 14 septanm nan, kote nan tout peyi a, pwofesè, elèv, etidyan, militan, tout sitwayen ki kwè ke edikasyon an se zouti k ap pèmèt ke peyi a soti kote li ye la a, e ke li dwe trete kòrèkteman, pwofesè ki se poto mitan dwe trete kòrèkteman, y ap pran lari a pou yon nouvèl jounen de pwotestasyon pou fè tande vwa yo, pou egzije 1, ke Leta peye tout aryere salè yo, Leta bay sibvansyon yo te pwomèt nan lekòl prive yo, 3, salè de baz 100 mil goud la li bay atravè yon griy salaryal ki byen chita. Twazyèmman, ke nan tout lekòl yo genyen pla cho pou elèv, ansenyan, pèsonèl elatriye, ke kesyon asirans lan vini yon reyalite. 3, ke anndan bidjè a, gen 35 pousan ki bay pou edikasyon, pou pèmèt ke gen mwayen pou atake pwoblèm ki nan edikasyon yo. Nou mande answit ke nan tout lekòl yo, pwofesè yo benefisye de fòmasyon pou pèmèt yo pi pèfòman. Nou reklame depa arestasyon Agenor san kondisyon, ki se yon imoral, yon kòwonpi, yon kriminèl. E paske edikasyon konpòte hotman moral, nou pa gen nan tèt li yon moun tankou Agenor. E answit, nou gen yon dènyè revandikasyon ki vin ajoute, se jistis pou tout viktim, viktim nan edikasyon, nan tout lòt sektè, e tout moun ki viktim machin lanmò PHTK yo, nou ap, ta di, pran lari an, an menm tan n ap pale, n ap mande pou ke sa nou gen kòm revandikasyon espesifik jwenn satisfaksyon, nou mande ke tout paran viktim yo jwenn jistis, don pwofesè yo asasine nan Tyòt la, etidyan agwonomi ki se pwofesè tou asasine, Dorval Monferrier, batonye lòd avoka ki asasine, e tout lòt viktim masak yo ki jwenn jistis. Se sa ki dènyè revandikasyon an. Donk, le 14, se nouvèl jounen de pwotestasyon nan tout peyi a, kote dimansyon, sa k ap fèt la kòm mouvman de pwotestasyon ap pran lòt dimansyon nan echèl nasyonal. E n ap raple ke nan Pòtoprens semèn sa a, sendika ansenyan yo patisipe nan tout sa k ap fèt kòm mobilizasyon. E yè, nou te sou beton an nan tout depatman yo, men nan Pòtoprens tou, nou te sou beton an. Jodi a, ap gen yon konferans deba sou konjonkti a nan fakilte de dwa, nou prale. Demen, se yon jounen, premye jounen kote tout sektè pote doleyans yo pa rapò a sa y ap sibi. E se yon jounen de solidarite avèk viktim yo tou, viktim masak, masak ki sot fèt la yo. Donk, n ap prezan. E jedi, se manman penmba manifestasyon kote ansenyan, etidyan, elèv, militan ap pran direksyon Pèleren 5 pou al depoze yon jèb de flè sou lye kote yo te asasine Dorval la. E vandredi, ki se 11 septanm, ki raple masak Sen Jan Bosko, ap genyen plizyè òganizasyon, don Konbit e lòt k ap òganize yon mach avèk etidyan yo, tout moun, pou raple 11 septanm, masak Sen Jan Bosko e lòt masak ki fèt yo. E nan apremidi, ap gen yon koudjay, apati de midi, ap gen yon koudjay kiltirèl ak plizyè atis. Donk, e lendi 14 la, se jounen pwotestasyon, nouvèl jounen pwotestasyon an k ap fèt avèk patisipasyon tout moun an jeneral. Sou kesyon bilan gwo jounen pwotestasyon lendi 7 la, sou kesyon rantre dè klas diskriminatwa Agenor a, E kesyon lise ap fè, fè egzamen bouyi vide pou, m ta di, mete elèv yo deyò. Paske nou konnen ke anndan lise yo, depi elèv pa pase, yo di mete l deyò. E n ap tou pwofite pou n di ke ane sa a, sendika anseyan yo egzije ke tout elèv konsève plas yo nan tout lise yo, paske pa t gon ane eskolè kòrèk, kote te gen de aprantisaj ki fèt kòrèkteman, e sou lèkèl yo ka evalye elèv yo pou di elèv sa pa t travay, li pa pase. Donk, tout elèv nèt dwe konsève plas yo anndan lise yo, e nou mande tout paran, tout elèv, etidyan pran lari an pou egzije ke yo pa fè enjistis sa a ke Agenor avèk kèk direktè, direktris yo di pou yo fè yo a. Sou de lòt pwen sa yo, denonsyasyon diskriminasyon ki fèt nan ouvèti lekòl la, avèk bilan an kanmarad Magalie Franck ap pral fè pou nou. Jan sendika anseyan yo te anonse l lendi 7 septanm nan, se te yon gwo leve boukliye ki te fèt nan tout peyi an pou nou kontinye egzije Leta ayisyen pran bon jan dispozisyon pou peyi a gen yon sèl lekòl pou tout pitit peyi a. Nan sans sa, nou felisite baz sendikal nan Nò, nan Latibonit, notamman Gonayiv, nan Senmak, nan Jakmèl, nan Jeremi, nan Plato Santral, ki te reponn pozitivman ak apèl a la mobilisation nationale ke nou te lanse pou jounen lendi 7 septanm nan. Te rive genyen plizyè dizèn milye danseyan, delèv, de paran ki pran lari an nan tout kote nan peyi an pou kontinye egzije ke yo sispann sèvi ak lekòl kòm zouti pou fè diskriminasyon, yo dwe sispann sèvi ak lekòl kòm zouti pou mete pitit moun pòv sou kote e pou bay avantaj kiltirèl, avantaj entèlektyèl a pitit moun ki rich, ki pou pèmèt ke peyi a toujou genyen yon gwo gwoup ki pa genyen anyen ke yo jwenn nan sa peyi a ofri kòm posiblite de byennèt, e genyen yon ti klik k ap jwi tout sa peyi a ka ofri kòm posiblite de byennèt, kòmsi moun sa yo, se yo ki te pitit Desalin, pitit tout lòt, m ta ka di, ewo ki te goumen pou bout tè sa a te vini yon eritaj pou tout Ayisyen. Jounen jodi an, nou konstate, malgre tout kanpay ke nou fè, malgre tout apèl ke nou fè, malgre tout mizangad, nou konstate ke Leta ayisyen deside, atravè minis Edikasyon Nasyonal, konsakre sa nou rele lekòl apartheid, lekòl eksklizyon an, lòske nou ap viv yon reyalite kote ke peyi an nan 2 ane eskolè an menm tan. Jounen jodi an, genyen timoun, genyen paran, genyen pwofesè k ap bat lakanpay pou yo wè si ya boukle ane eskolè 2019 2020 an, alòske gen yon ti gwoup lekòl ki gentan nan ane lekòl, ki di ke yo gentan nan ane lekòl 2020 2021 an, e se sou lòd ministè edikasyon nasyonal sa rive. Sa pral fè ke nou kontinye elaji fose ki genyen ant 2 kategori pitit peyi an. Donk nan sans sa a, nou lanse yon apèl bay tout sitwayen ki wè peyi a kòm espas pou Ayisyen viv, pou yo pote kole nan batay ke nou ap mennen pou nou fòse Leta ayisyen kreye kondisyon pou gen yon sèl lekòl pou tout pitit peyi a. Se poutèt sa, nou lanse apèl a elèv, pwofesè, paran, sitwayen angaje, militan, moun ki angaje nan politik, moun nan tout lòt sektè daktivite pou yo pote kole nan batay ke nou ap mennen an, e nou ap tou di moun ki nan tèt peyi an, yo se byen konte mal kalkile lòske yo panse traktasyon, tantativ dasasina, transfè, represyon sendikal ka fè n fè bak. Nou konnen nou angaje nan yon batay ki long, n ap bay tèt nou tout mwayen nesesè pou nou mennen batay sa a e nou envite popilasyon an pou yo pote kole paske batay pou edikasyon se batay pou n gen yon lòt Ayiti, yon Ayiti ki kote ke nou ka wè byennèt ak lavi fleri pou tout pitit peyi a.